Men sa m di w freo. Se pa jan, e pa di m di w, gen, il y a deux façons ke nou pale. De afè fo pwofèt la. Wi. Pran byen sans sa m di w la. Aprè pou pran sans sa m di w la. M di w konsa, gen Jezi Kris a pale, li di sa pwòp pawòl li, men l ekri la, m pral fè w li l. Li di konsa, gen moun k ap, atansyon paske gen moun k ap vin twonpe nou. Men, lè sa a, fò nou pridan, fò nou vijilan, fò nou vijilan paske gen fo pwofèt k ap vin sou non nou. Wi, gen anpil fo doktrin. Mwen pa pale w de non de nou fo pwofèt, moun k ap vin sou non nou, non. Mwen menm, mwen pale w, m di w Jezi Kris a vle di, la parole de Dieu, depi w adore sou non mwen, JS Jezi Kris de Nazarèt, ki Seyè a, ou asepte mwen, ou asepte mwen, ou fè volonte mwen, ou fè volonte mwen, ou swiv mwen, ou dakò pou mache avè m, Depi w adore nan non m, ou byen adore. Ou konprann? E lè sa a, ou gen yon gran rekonpans nan syèl la. Kouwòn ou rezève. Se sa l di. Men, li di konsa ke gen anpil moun, gen anpil fo doktè k ap vin sou non li. Fò nou pridan avèk yo. Fò nou konnen lè fo doktè a vini e lè vrè doktè a vini. Se sa Jezi di. Ou tande ata? Sa vle di, si m byen konprann, si yon moun malad, gen moun k ap vin bay yon, k ap vin ay sonnay, li vini, li di se doktè l ye. Anpi, li vin ay sonnay, li teste, li teste, anpi li di moun, men tèl medikaman pou al achte. Li pa doktè. Epi medikaman sa lè w pran l, epi se mal li pi fò. Li fò pi mal. Sa se fo doktè. Sa vle di fo doktè, moun sa pran chans li, li tante swa l bon. Li pran lajan, anpi vire dwa l. Ok. Li ba w preskripsyon, li vire dwa l. Se sa, e sa. Konprann? Men, le vrè doktè a vini, li gade w, li konsilte w. Wi. Li konsilte w, li voye w al fè egzamen. Wi. Pi revele, pi wè ki sa w gen nan sant a w. Konnya, etan ke li voye w lè l vini, lè li vini avè, ou vin fè egzamen an. W ap pale natirèl, w ap pale bagay sinatirèl tankou, w ap pale bagay fizikman, m ap pale w espirityèlman. Tande, se menm jan n ye. Se nan kontèks sa fo doktè a ye, se nan kontèks sa bon doktè a ye tou madanm. Lè vrè doktè a vini, Aprè fo doktè a fin ba w, fin ba w, fin voye w achte medikaman, medikaman maladi a fè w pi mal. Men lè vrè doktè a vini konsilte w, li voye w al fè egzamen. Nan egzamen li voye w al fè a, anpi li tou preskri w. Konnya, li di w sa a vini, li revele tèl maladi w fè. Konnya li ba ou yon medikaman pou w manje, pou w detwi maladi a. M pa pale de fizik, m ap pale de espirityèl kounya. Fò w pran fizik la pou w pran espirityèl la, se pou w fòme yo ansanm, pou w kapab wè kote w wè la tout tonbe nan ladwati. Wi. Nan ladwati. Wi. Sa vle di, Seyè a di nou, li di nou konsa, nou rive, lè tan sa, lè tout moun vin fin fè tout derapaj yo, fin tiye moun, fè tout ranbòch, tout bagay nèt. Lè san sa fin fini nèt. E atansyon, lè tan sa, lè tan sa yo, ou pral wè anpil, anpil, lè tan sa a vin fini, w ap wè anpil, lè tan sa a vini, non, lè tan sa a vini, w ap wè anpil, anpil siy k ap parèt. Ki va fè nou konnen Jezi ap vini. A la pòt. Jezi a la pòt. W ap tande tranbleman de tè. Tranbleman de tè. W ap tande bri, w ap tande gwo cha de gè. W ap tande gwo misil k ap tire. Byen lwen, w ap tande, pafwa nan nouvèl w ap tande yo. Wi, w ap tande gwo bri. Lè sa a, moun ki pa nan Jezi yo, y ap, yo pou yo menm, pou yo menm, yo fini ak lavi, pou yo menm, y ap bay tèt yo anpil pwoblèm. Gen nan yo k ap fini pa tonbe, k ap tonbe nan peche, paske yo nan, yo wè yo fini, yo wè se pa. Sa se moun ki poko, sa ou moun k ap tonbe nan peche. Moun ki tonbe nan peche, te deja nan peche pa kont Bondye. Wi, se moun ki pa poko byen kwè, ki anndan legliz yo. Non, non. Tande, tande, tande. Se gen moun ki anndan legliz yo, ki pa t poko pran Bondye o serye. Kounye a, y ap tonbe nan peche, y ap di men Jezi, men Jezi lòt bò. Lè sa yo pa kwè. Non, non, m ap ba w byen, m ba w byen. Ayayay. Epi w pran byen sans sa m di w la konpè wo, de moun pa pale afwa, men kòman m di l. Mwen di w konsa, lè w tande tan sa, w tande moun ap di w, men, y ap di w konsa, men w ap, y ap tande, y ap tande bri gè yo, moun ap touye moun, y ap rache moun. Tande yo. yo tonbe, kòmsi m ta di, yo di konsa ke gen lòt peyi, y ap nan peyi sa y ap viv. Lè sa y ap wè yo pa byen. Lè sa, yo di si yo gen yon ti kòb, yo di kòb la twò piti. Gen nan nou ki pral chèche lajan pi miyò. Se la nou pral tonbe a. Se la, se lajan ki pral jete nou. Paske lajan li menm, lajan w wè a, li jete anpil moun. Lajan se li bon, men kòmsi pou sèvi avè l, men se fè l nan bon kondisyon. E kwè, konprann byen sa m ap di w la. Se lajan ki pral sedwi yon seri de moun, sitou si lè moun nan pa nan Bondye, pral gen plis peche. Yo pral fè plis peche. Konprann? Yo pral fè plis bagay ki mal, paske yo pral fè sakrifis pou lajan. E sitou lè yo t ap pale yo de pawòl de la Bib. Yo pa t pran yo oserye. Yo te voye l jete, yo pa t pran l oserye, yo te prefere pawòl yo jete. Men jiskaprezan. Tande, yo pa t pran l oserye, yo t ap fè la sourde d'oreille. Men jiska. Pral gen plis peche, moun yo pral fè plis peche. Konn sa m di w? Yo pral rache moun, yo pral touye moun. Ou menm, ou menm, ki anndan legliz, w ap pale l de pawòl la, li pral prèt anvi touye w, li pral prèt anvi mete men nan kòlèt ou menm ki vrè sèvitè Bondye a. Lè sa ou menm, ki sa pou rete fèm nan la, pou rete fèm, pou rete, pou kenbe, pou mande Bondye pou kenbe, pou rete fèm. Konprann? Lè sa pou lafwa, pou lafwa pa, pou gen yon bon lafwa. Pa sedwi, pa sedwi, pa sedwi. Pou lafwa pa sedwi, lè sa pou rete fèm, pou lafwa pa sedwi. Paske y ap vin sedwi, y ap vin fè w fri, y ap vin tante w, y ap vin ofri w bagay. Konn sa m vle di w? Anpil bagay ap fèt lè a. Anpil eskandal ap fèt. Wi, men, tande non, sè an mwen. Tande non. Sa se. M tande sa w di a. Sa se moun tou, depi moun nan pa t deja nan Kris, li te konn pale lapawòl la, li pa aprann, apre sa, gen pòt la fèmen sou li, pa gen repantans lè sa a, p ap gen repantans ankò. Enben, l a vin tonbe menm jan avè Noye. Menm jan lè laj de Noye. Menm jan lè Letènèl te bay Noye lòd pou l te fè yon gwo batiman. Lè sèvitè a te vin pale ansanm avè w, ou pa t tande l. Ou pa t tande l. Li te di. Ou te fè la sourde d'oreille. Ou pa t tande l. Enben, se menm jan tou gen anpil moun nan legliz tou. Ou wè yo nan legliz y ap adore, yo nan tanp la, yo di yo aksepte Kris, yo pa ko janm aksepte Kris menm, yo pa yon ka. Ou konprann sa m vle di w la? Paske tou sa yo aprann nan, tou sa yo pran yo, yo jete l. Yo la, yo kòmsi. Yo jete l nan poubèl. Yo fin pran pawòl la, fin manje li. Yo pase nan zòrèy dwat, nan zòrèy dwat, pase nan zòrèy goch. Se kòmsi y al jete l, tankou lè yo fin manje yon manje, yo jete l nan twalèt. Konprann, yo pa ba l enpòtans vre. Sa k fè m di yo pa ba l enpòtans vre? Paske gen de moun, gen de koreksyon, gen de bagay moun y ap fè nan legliz, se menm, yo fè menm pati avèk lemonn. Konprann? Yo pa entèprete vre sa Bib la di a. Ou byen konprann, m sezi byen sa m di w la. M tande sa w di a, m tande sa w di a. Yo pa mache sou lòd e prensip. M tande, wi, m tande sa w di a. E la Bib di ou dwe pridan avèk lòd e prensip yo. Ou dwe aplike. Se la ou dwe aplike yo. A la lèt. A la lèt, se yo k pral fè w echwe. Si w pa aplike yo, non, ou p ap echwe non. Si w pa aplike a la lèt, w ap echwe. Men si w aplike pawòl Bondye a, nan jan Bib la entèprete la, ou p ap echwe. Li pi di pou Pou moun ki pa konn tande pawòl la menm, avè moun ki konn tande pawòl la, li de pawòl diferan. Li depase, pi di pase moun ki pa t tande pawòl la. A wi! Si yo te wè pawòl la, ou pa t aplike. Ou menm ki anndan, ha, ou menm ki anndan, ki tande pawòl la, ou pa aplike l. Lè lè a rive, se pou ou l ap rèd. L ap pi rèd pase moun ki pa tande la. Sa vle di ke moun ki pa tande a, li gen padonnen. E fò fèt atansyon, moun ki deyò a gen dwa pase. Li gen dwa tande yon pawòl ki fè l byen, li tande pase nan zòrèy li, li tande li, epi li vin kouri, li repanti, Bondye padone l. Pase ou menm ki anndan. Tande sè an mwen. Tande? Ou menm ki anndan, li menm li pase sou ou, li rantre anndan, li vin pran pawòl la oseyè, li vin regrèt tou sa li te konn fè deyò a, li vin regrèt li. Tande nan. Bondye padone l, li vin la, li vin fè yon lòt refleksyon. Tande nan. Ou menm menm ki te la depi enstan, li pran, li pran, li pran. Tande nan. Gen moun ki anndan legliz 7 tan. Depi tou piti li anndan legliz. L ap tande pawòl la. Wi. Epi, gen yon gwo malfetè, yon gwo malfetè, yon gwo wonge, ki t ap touye moun, t ap leve moun. T ap rache moun. Li jwenn mwayen, lè l al konvèti, li sove. Li sove, ou menm menm ki, ou menm menm ou menm ki te anndan legliz la, ou pa sove. Ou pa sove. Ou t ap bay bèl diskou. Gade non, epi se lè moun sa yo ki ozanj. Lè w ap preche, lè w ap tande pawòl la, lè w ap preche. Ou pa wè, gade. Lè moun sa yo pran voye mizik, y ap chante, yo konn anime byen, yo konn preche byen, y ap fè danse, y ap fè sesi, sela ba. Epi, li rele tonbo blanchi. Tonbo blanchi. Epi se moun sa ou menm, fidèl k ap tande yo a, fidèl ki anfas yo a, se yo menm, yo menm k ap. Lè sa a, l ap fè, li nan founi kache. Pou yo menm. I nan founi kase. Pou yo menm. I nan sesi. Pou yo menm. I nan pran lajan anba tab. Pou yo menm, se lè yo kanpe y ap preche, pran de mikwo, se lè y ap pale, se lè pou yo menm yo gentan sove. Tande non sa. Ou menm ki anfas yo a, pou yo menm ou p ap sove, yo menm y ap sove. Tande sa. Se moun ki fè volonte Seyè a, moun ki swiv prensip li. Wi. Moun, se yo menm. Paske li di sa, wi. Se pa moun ki di Senyè, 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 ki antre nan wayòm dè syè. K ap antre nan wayòm syèl. Pa tout moun ki Senyè. Se moun ki fè volonte Bondye. Se yo k ap pase. E poutan, freo, gen moun ki gade moun sou aparans, wi. Wi, wi, wi. Gen yon legliz m te ye, m p ap di ki pastè. Gen moun ki egoyis nan afè mikwo, wi, pastè. Se sa k fè mwen menm, pastè, mwen menm, freo, depi yon moun, pastè, m gentan wè gon kote nan Bib la ki te di depi wè, depi moun nan, ou dwe rete an silans. Tande non. Depi y ap ba ou, pran. Zafè yo menm si y ap ba yo, w ap pran sa k bon an. Pafwa ou menm konn beni, menm yo menm k ap bay la, Tande, ou pran sa k bon an, sa k pa bon an, jete. Ou pran benediksyon yo a. Sa k pa bon an, ou pran sa k bon an, sa k pa bon an, rejte. Ok, se okontrè w pran benediksyon. Wi, se sa menm. Rete dousman, trankil. Se sa menm. Moun wè ki dousman, trankil nan tanp lan, l ap adore, tande atantif la, adore se li menm. K ap tande a, se li k ap pran, k ap ramase. Se sa l ye, se sa l ye, se sa l ye. Men lè w ap ranmase, ou pran tou, lè w pran li, ou rive lakay ou, fò aplike l ale. Fò aplike l ale, pou pran meditasyon, w al medite sou li, w al Pou wè, pou wè sa l di a, èske se yon bagay ki reyèl, èske li pa reyèl. Tande byen, sè mwen. Gon pastè m konnen isit nan Brezil. Ki pastè w konnen nan Brezil? M gon pastè m konnen. Ou konn pastè nan Brezil? M gon pastè m konnen, yon pastè ayisyen. Lè li di, li kanpe sou chè a, li di l anlè, l anlè nèt, li p ap desann anba ankò. P ap desann anba ankò. E sa vin fè m konprann yon bagay. Jezikri di w konsa, moun ki leve tèt a y, l ap bese y, l ap pyetine anba. Mwen menm, freo. E moun ki anba, l ap leve anlè. Mwen menm, freo. Mwen, m di, hen, pastè sa gen pwoblèm wi. Wi. Gen moun, freo. Kòman li fè di l anlè, l anlè nèt, li p ap desann anba ankò a? Gen moun, freo, ki leve tèt a yo wo, te konn sa. Ou menm ki anfas yo a, gade w, tankou m ta di w, yo gade w sou aparans. Epi pran mikwo a kòm se yon boul dlo. Wi, yo gade w sou aparans. Epi gen, ou tou konnen gen moun tou ki fè jalouzi dèske ou t al lekòl, ou te fin fè etid ou, yo menm dèske yo pa t fini, yo gen yon sòt de egoyis, si ke yo ba w mikwo a, w ap pran nan men yo. Ou pa pran plas yo. Abò la, abò sou men w. Moun sa yo sa fè, y ap rale malediksyon mete sou yo. Gen yonn ankò. Ou menm ki anfas yo a, se ou k ap beni. Pou yo menm, lè yo di, m p ap ba l fè travay sa a. Pou yo menm, Tande. Ey, malè yon moun. A malè yon moun. Malè yon moun k ap ki sou chè, w ap preche levanjil, w ap bay levanjil. Epi lè fini ko, pou gade moun sou aparans, pou di mikwo a pa sanble, li ka gade sou aparans, pou di konsa ke, si m ba l mikwo a, si m ba l travay sa a, l ap pran nan men, l ap pran plas a nan men, l ap fè plis enteresan. L ap pran plas a nan men. Non, moun pa fè, moun se sa l panse. Moun sa, oh, pou ou menm, pè, ou pran nan bèl diskou moun. Non, m pa pran nan bèl diskou. Ou pran nan bèl prèch. M pa pran nan bèl. Ou pran nan bèl diskou, lè moun ap bay bèl diskou. Non, se dwa moun nan. Non, se dwa moun nan, youn ap preche, youn ap bay bèl diskou. Youn ap bay bèl diskou. Gen de moun, freo, se fè moun wè y al legliz, yo fè moun wè y al legliz, yo met bèl rad. Epi kan yo vini, se ou y ap gade nan tèt anpi, y ap gade ki bèl. Y ap gade ki soulye w mete, ki pantalon w mete. Freo, Labib di ale avèk sa w genyen nan tanp lan. Pa wè yon moun ale ak pi bèl rad li gen al mete l la wè l pi byen abiye, l ap mete bèl abiye tetetetetetete. Pou konnen se pou wè pou wè l gen Kris lan, pou wè se a li gen Jezi nan lavi. Tande. E lò chiro pa koud la. Tande. Moun wè vin ak yon pantouf nan pye l la freo se li menm Bondye sèvi avè l pi. Tande sèvant mwen. Alipòk, alipòk, alipòk jwif yo, lipòk Jezi t ap preche labòn nouvèl, m pa janm wè yon moun a yon bèl soulye nan pye yo. Tout se pantouf. On fann zòtèy. Oubyen yon bagay, yon bretèl yo mare nan pye yo. Kayoka. Wi. Wi, se yo menm toujou wè tribèf. Se yo menm te toujou wè nan pye a, nan pye a yo nan ni gwo prèt, ni gwo prèt, ni Jezi, se yo menm te wè nan pye a yo. Kounye a, si w al legliz ou mete yon kalap nan pye w, yo di w, woy, moun sa se yon dènye pwa. Men yo di a m gen rad sa, si se li m ka mete sou mwen, m mete sou pitit mwen, m mete l m al legliz. E sa l ye wi. M depi l pwòp. Kan l te ye? Ou vle gade m sou aparans, ou gade m. Zafè gade. Zafè gade moun nan. M pa mete rad la, m pa al legliz pou moun, m pa legliz fè moun wè, m pa mete rad sou mwen pou fè moun wè m al chofe ban. M al tande lapawòl Bondye. Wi. Yon pawòl ki. Pou nanm an m ka vivifye. M toujou di Bondye, jan m te vini an, Fè m pa tounen konsa. Fè m pa tounen konsa, fè m tounen yon grenn pawòl. Fè m tounen yon grenn pawòl ki pou nanm an beni. Ki pou fè nanm mwen byen pandan tout semèn nan, ki pou jere andedan m byen. Gen moun ki konnen, gen moun ki konnen se lè rive, yo, li sesi, li sela, se lè sa li konnen li nan legliz. Pa gen kote ou pa pale pawòl Bondye, tande. Nenpòt kote ou ye. Bondye wè w. Bon, ey, pastè. Tout se travay w ap travay. Tande. Ou te konnen sèl dimanch la pa sifi pou ou al bay Bondye pou travay. Non, non, se paske. Gen dimanch ou leve, kisa w konn dimanch ye? Dimanch la, se le jou sakre a la priyè. Kisa w fè? Ou lapriyè, w al bay Bondye glwa, w al remèsye Bondye pou tout semèn nan, ou te fè yon semèn byen, si w te ou travay, ou te pwoteje w pandan w al travay. E pou semèn k ap vini an tou. Pou aksidan pa rive w. Premye jou de la semèn nan. Pou lòt semèn k ap vini an, pou w kapab viv tou. Men, travay Bondye a, nan semèn, la semèn ou dwe kreye yon ti tan pou bay Bondye glwa. Bay Bondye glwa. Travay Bondye pou tout kote w ye. Se pou manifeste glwa Bondye a. W ap manifeste glwa. Se travay. Se sa l ye, se sa l ye. Kote w ye pou w ap pale de Bondye. Se sa l ye, sa w wè. Ou nan telefòn nan w ap pale de Bondye. Tout se travay Bondye ap fè. Wi. Gen moun konnen se lè w ale legliz la, se lè w ap fè travay Bondye. On moun te gen dwa jis New York, li pa t konn Bondye. E kan ou nan Brezil la, ou rele, ou pale avè l, ou di sè an mwen, frè an mwen, èske w al legliz, èske w rekonèt Kris kòm sovè pèsonèl ou, ou sansibilize l. Kèlke tan aprè, w tande l di, m asepte Kris, wi. Sa se yon kèlke choz. Sa se yon travay ou fè pou Kris. Pou Kris. Sa se yon travay ou fè pou Kris. Paske alavni, alavni, tout bagay w ap fè deyò yo p ap sinifye anyen pou ou. Se o dènye jou, o dènye moman, se pawòl Kris la k ap kenbe w. Bèl lajan, bèl kay, bèl soulye, bèl machin, p ap sove w anyen. W p ap ka al avè youn nan yo. Wi, Letènèl di w sèvi avè yo, se vre. Li mete yo sou tè a, paske Jezi voye tout moun sou tè a pou te byen. Sa k fè nou pa byen, konpè wo? Se lè de fanm sa, fanm sa t al manje pòm nan, ki sedwi Adan. Ki koz nou tonbe nan mizè sa. Se sa ki fè Jezi di konsa. Sa vle di yo pa kontante. Tande byen. Tande wi. Yo pa kontante. De sa yo genyen. De sa yo genyen, de sa Jezi te mete pou yo. Kounye a, y al dèyè pou yo jwenn pi plis. Ou pa konprann? Men alepòk, alepòk. Yo pa kontante. Alepòk, se pa frè sa yo non. Sa k fè tonbe pa kontante? Se pa frè sa yo. Pou Jezi pote non. Se yon nonm ki te rele Sate. Satan ki fè, se Satan. Sate ki di yo. Yo pa t tande byen pawòl la, yo pa t pran bon sans a yo pou te sèvi yo gèd. Paske, tande non, Jezi, Letènèl pale yo nan jaden Edenn nan. Li di yo, nou mèt manje tout sa nou jwenn nan jaden an. Men kanta fwi defandi a, pa manje l non. Si nou manje l, n ap mouri. Kounye a la, nan Jenèz premye, li di sa. Men kounye a la, sa vin rive. Nèg ki rele Satan, lanj de Lisifè a, lanj, kounye a, kounye a la, li pase. Pawòl la, li lale, li lale nan moun ki pi feb la. Sa w konnen pi feb la, se Èv ki te pi feb. L ale sedwi Èv. Li di Èv, ou mèt manje, ou mèt manje nan, ou mèt manje nan plant sa. Èv menm di konsa, Non, Letènèl di konsa, si m manje, m ap mouri. Kounye a la, li pale yon pawòl dous. E sa fè yo di w fanm nan pa gen tèt la, wi. Kounye a, li di Èv, pa okipe Bondye, si w manje ou p ap mouri. E pa vre ou p ap mouri, ou mèt manje. Kounye a. Enben se nan sans sa, wi. Kounye a la, li kase pòm nan, li manje l. Kounye a li wè li bon. Gen anpil moun pral twonpe nou ak bèl diskou. L al pote ba Adan. Nou tande sa m di nou? Kounye a Adan manje tou. Se lè yo gade yo wè yo, lè gade yo te toutouni. W ap pral li pou mwen. Ou pral li pou mwen nan Matye. Enhen. Matye konbe? Matye 24. Wi, vèsè 4, vèsè 4. Ou mèt ale nan vèsè 4, kote Jezi reponn. Jezi, non. Il s'assit sur la montagne des Oliviers. Matthieu 24, verset 3 à 14. 14. Il s'assit sur la montagne des Oliviers. Et les disciples vinrent en particulier lui faire cette question. Dis-nous, quand cela arrivera-t-il? Et quel sera le signe de ton avènement et de la fin du monde? Jésus leur répondit, Prenez garde que personne ne vous séduise. Car plusieurs viendront sous mon nom, disant, C'est moi qui suis le Christ. Et ils séduiront beaucoup de gens. Vous entendrez parler de guerre et de bruit de guerre. Gardez-vous, car il faut ces choses arrivent. Mais ce ne sera pas encore la fin. Verset 7. Une nation se lèvera contre une nation, un royaume et un royaume contre un royaume. Et il y aura en divers lieux. Et il y aura en divers lieux des famines et des tremblements de terre. Talè, wi. Ay, ay, ay. Ebyen, madanm, ou pa bezwen kontinye, m ap mouri tan tande l. Paske zye w pa bon. Ou gen pwoblèm zye, mwen di w vizyèl. Wi, frè mwen, mwen te, m ap li. Li di konsa, et des tremblements de terre. Tout cela ne sera que le commencement des douleurs. Alors, on vous livrera au tourment et l'on vous fera mourir et vous serez haïs de toutes les nations. Et vous serez, et vous et toutes les nations à cause de mon nom. Alors aussi plusieurs couples succomberont et ils se haïront, ils trahiront, se haïront les uns les autres. Plusieurs faux prophètes s'élèveront et ils séduiront beaucoup de gens. Ok, ça va, ça va. Men Jezi di, Jezi t ap pale, e lè Jezi te chita sou mòn Olivye a, Wi. avèk disip li yo, li te chita pou kont li, avèk li, yo te chita pou kont yo avèk Jezi. Yo te apwoche bò kote l, yo mande li, yo mande li, yo mande Jezi, pou yo di, ki lè sa va rive? Di nou ki siy ki va fè nou konnen lè w ap vini an. Jezi reponn yo, Atansyon pou pèsonn pa twonpe nou. Paske anpil moun va vini nou sou non mwen, anpil moun va vini, y a di se yo menm menm ki Kris la. Ebyen, byeneme frè m, sè m yo, Jezi di pou nou kenbe kò nou, pou nou soumen nou, pou nou konnen tout lè bon, lè bon, lè, lè pou nou konnen sa ki bon a sa ki pa bon. Sa vle di pou nou atansyon pou moun pa twonpe nou. Pou konn lè bon pwofèt, lè yon bon pwofèt, lè yon fo pwofèt, lè yon move pwofèt. Lè fo e vrè. Sa vle di fò nou konn fo a, fò nou konn vrè a. Kijan nou pral fè konnen fo a e vrè a? Se lè siy yo, lè siy yo vini. Tankou lè siy moun ap goumen kontre lòt, moun ap rayi lòt, sò, vye sò lòt, moun ap touye moun, moun ap rache moun. Lè sa se lè a pandan y ap touye moun, y ap rache moun, Satan pase nan, se nan moun yo pase, Satan ki ap fè l. Atansyon! Satan pase pa moun yo pou yo fè aksyon sa yo. Pou yo rache moun, pou yo tiye moun, pou yo manipile lòt. Satan pase pa yo menm, yo fè sa. Enben, se lè sa a ou a pral wè tout fo yo e vrè yo. Lè sa a, sa a pral di w konsa, e men Jezi sou mòn nan. Men Jezi la. Men Jezi tou pre a la. Men Jezi la, wi. Epi la di, ki kote Jezi? M pa Jezi. Se mwen menm, wi, ki Jezi a. Ou pa konprann? Yo pral di se mwen menm ki Jezi a. Kijan yo pral fè konnen? Y ap pral di w se mwen menm ki Jezi a. Se lè a, y ap di w, yo ka fè sa pou ou, yo ka geri w, ou malad, yo ka di m kapab geri w, oubyen y ap di w konsa ke, pa egzanp, y ap di w konsa, m kapab fè nenpòt mirak. Sou kokobe, yo pral di m ka fè w mache. M ka fè w leve kouri. M ka fè w leve kouri. Ou pral kwè vre. Ou pral kwè vre, e poutan se Satan k ap manifeste. Yon moun nan leve kouri, kon li rive pi devan, li tonbe. Li tonbe. Li pa ka mache ankò. Satan, menm kote Satan fin akonpli nan li menm, li fin fè moun nan kouri a, li fin fè mirak la, kon moun nan rive pi devan. Li pa ka mache ankò, li te jete beki a, kon li rive pi devan, kon la, li repran l ankò. Li ta renmen pran beki a, pa ka jwenn beki a. Ok. Sa, se fo pwofèt yo. E ankò menm. Mirak fo pwofèt la. Mirak fo pwofèt la. Li pral di, yo pral di konsa ke mwen menm, yo pral fè w kwè nan yo menm. Yo pral di w m gen pouvwa pou m leve moun mouri. Yo pral di w m ka leve moun mouri. Wi, paske Jezi te leve plizyè moun ki te mouri deja. Tankou te leve Laza, li te leve ti nonm Jayiris la. Jayiris la, te leve yo. Li te leve, te gen yon madanm ki te gen yon sèl pitit. Pitit ki te malad, ki te mouri menm. Ki te mouri, epi manman l ap kriye. L ap kriye, l ap kriye, l ap kriye. Jezi di, pouki l ap kriye konsa? Li di yon sèl pitit li genyen. Li di yon sèl pitit li genyen. Li di met sèkèy la atè. Li met sèkèy la atè. Li te annik ale, li di, tifi, leve. Ti gason, leve. Ti gason te? Li di, ti gason, leve. Li te leve. Epi li di, madanm, te gon tifi tou. Te gon tifi te mouri tou. Pitit Jayiris la. Talita koumi. Te gon ti, ok. Te gon tifi, te di, tifi, leve. Tifi, leve. Li di, ba l manje, pa di pèsonn sa. Pa di pèsonn. Li di, pa di pèsonn sa. Sa ki fè m konnen Jezi, se pa tout bagay. Se pa tout bagay ou genyen pou al rakonte moun li non. Gen de bagay Jezi, Jezi fò rete sekrè tou. Gen bagay ki rete pèsonèl la. Gen de bagay Jezi vin fè tou. Jezi pa renmen pou pou ap mache fè lwanj non. Ah, se la m vin konprann sa. Ebyen, Jezi menm di, atansyon pou pèsonn pa twonpe nou. Paske gen anpil moun ki pral vini sou non mwen. Y a di se mwen menm menm ki Kris la. Y ap twonpe nou, y ap twonpe anpil moun. Tande, se lè sa a. Se lè a. Se lè gen bri gè yo, n ap pral tande bri gè yo. Se lè nou pral wè siy sa yo, lè tande bri gè yo. Lè w tande bri gè yo, lè w tande moun ap touye moun. Byen lwen. Oubyen, ou tande l nan nouvèl, nan Nouvelliste, nan nouvèl, nan Nouvelliste, nan radyo, nan televizyon, nan Globo, nan televizyon, bagay sa yo. Se lè sa a. Nan rezo sosyo yo. Nan rezo sosyo yo. Manman pa vle wè piti, piti pa vle wè manman. Lè sa a ou menm ki nan Kris la. Way, way fè tèt, way mete gwenn. Fò kenbe gwenn. E lè sa a, atò, se kounye a ou pral nan batay. Se lè ou pral sou lapriyè. Way mete gwenn nan kò w pou w kapab sèvi Bondye. Pou sèvi Bondye. Paske se lè ou pral wè ki kote ou pral. Se lè pou mete w djanm. Konprann? Pou mare tèt ou sere pou fè levanjil. Pou pa lage. Men, e twa di sa, ou twa pran m tou, wi. Ou twa pran m tou, wi. Se lè pou mete w sere. Ou te di m konsa, ou te di m konsa, ou te di m konsa, e fò nou pa, fò nou mete mas. Se lè pou mete w djanm pou fè levanjil. Nou nan dawou kon ap pale de mas. Pandan ou tande bri gè yo, pandan ou tande moun ap ba ou, Moun ap di men moun ap mouri malafen. Men yo jwenn moun nan tout fatra y ap ranmase moun nan. Y ap touye moun, lage moun, menm se lè sa pou priye pi djanm, pou kenbe fèm. Paske Jezi menm di, la parole de Dieu di, nou te konnen, Jezi gon kote Jezi di ou konnen fòk sa te rive. Men kote l di nou, nou pa bezwen pè, paske fòk bagay sa yo te, fòk bagay sa yo te rive. Fò yo te rive. Men. E y ap vini. Wi. Men, se p ap ankò yon ti kras menm. Men moun te di, yon ti kras menm tou. Se poko lafen an sa. Yon pèp pral leve goumen ak yon lòt, yon lòt pèp, lòt peyi pral kontre lòt peyi, lòt nasyon parèy yo, lòt peyi yo pral atake lòt. Ou pa konprann? Pral gen anpil, pral gen anpil bagay. Anpil bagay anpil. Va gen anpil grangou. Anpil famin. Oh! Bagay sa, si w pa pran men w byen, ou menm ki nan levanjil. W ap tonbe nan, w ap tonbe nan katyaboumbe. Tout sa k pa bon. Nan fònikasyon, nan tout bagay, nan peche. Si w pa pran tèt ou, se ou menm ki anndan ki pou konnen sere lè sa. Lè sa, fò w veye ou pa tonbe. Se ou k pral pran. nou pral pran nan gòmlè. Se lè sa a, nou pral konnen kiyès ki vrèman moun k ap sèvi Bondye. Se lè sa a, pou mete w, pou mare senti w. Mande Bondye pou l mare, pou l boukliye w, pou l fè yon sèl avèk lè a. Ou tande sa m di w? Wi. Se lè sa a. M tande, m tande, m tande, m tande. Pou gen, lè sa w ap vin gen, bon se alèd de bagay sa w pral tande ap pral ba w plis pouvwa tou wi. Plis pisans wi. Sa se moun ki rete fèm yo, ki rete nan volonte Bondye wi. Nan laponyè a. Ki gen konprann wi. Se sa k fè Labib di, lapawòl Bondye di, menm jan wa Salomon te mande Bondye anpil konprann nan, se nan sans sa a wi. Anpil. Li te mande entèlijans, li te mande entèlijans, se sa, entèlijans lan wi. Li te mande konesans, konesans lan wi. Li te mande sajès. Se nan sa konesans lan vini wi. Pou sèvi pèp, se nan konesans sa a vini wi. Pou te kapab pèp li a manje. Se lè grangou a twòp. Wi, ase. Letènèl di, Letènèl di a wa Salomon, mwen tande pawòl ou, paske ou pa mande m ni lò ak dyaman, ou pa mande m lajan, ou pa mande m richès, men m ap ba w sa ou depase sa. M ap ba w pou m ap ba ou an kantite depase pou jwenn pou bay pèp. Si yo ka konte grenn sab bò lanmè, y a konte, y a konte, y a konte sa m ba ou. Y a konte sa m ba ou. E y anpi di ankò, ni wa ki vin avan yo, ni wa k ap vin apre w, p ap janm ka posede sa m ba ou. Sa m ba ou. Ah! Se la pou wè. Ou menm ki reste fèm nan levanjil la, ou menm ki kenbe fò, ou menm ki rete nan, ki rete ki aksepte soufrans yo, ki aksepte pran kwa w, kanpe kwa w.